ou gen anpil eksperyans nan vann kay, èske ou gen okenn sitiyasyon ke ou te disappointed by yon kliyan or yon tranzaksyon? Wi, gen kèk sitiyasyon kote m te dezapwente, paske se avèk imen ke w ap deal, e gen defwa bagay yo pa jan ke ou ta vle yo ye a. E gen bagay ki pa nan kontwòl nou, ou konprann, nou ka fè sa nou gen pou fè, nou ka fè rekòmandasyon nou ka fè, men yo pa nan kontwòl nou. Men m gen yon eksperyans ke m te fè ki toujou make m, ok. Mwen genyen yon kliyan ki t ap achte yon kay avèk yon kouzen l. Men se li menm ki t ap achte kay la o debi, men li te vin pa kalifye akoz li pa t kalifye pou kont li, li te rele yon kouzen l pou siyen avè l. Kouzen an te dakò pou siyen avè l. Pwosès la ap kòmanse, pwosès la prale. Li fè tou sa l gen pou fè. Nou fè enspeksyon, nou fè tout bagay nèt. Kounye a, jou avan closing nan, n al vizite kay la. Men, lè n t al gade kay yo, nan tout shopping ke n t ap fè, kouzen an te la avèk li. Nou chwazi kay la, yo chwazi kay la ansanm. Ok, tout bagay te ok. Men, gen de telefòn, kout telefòn m ap resevwa nan mitan tranzaksyon an, ki te fè m santi ke gon bagay ki pa alèz antre lè de. Sonje, si kouzen an pa avèk dam nan, li pa t ap ka kontinye avèk pwosès la e li pa t ap ka fè closing, li pa t ap ka achte kay la. Pandan pwosès la, m di w, gen kèk malèz m ka detekte. Kounye a la, men yo pa di nou anyen, yo pa di nou ke n ap stop pwosès la, yo pa di anyen. Kounye a, nan jou pou n al fè walk through kote pou n al gade kay la, ni kouzen an, ni bayè a, avèk lòt fanmiy bayè a tou, tout moun al gade kay. Nou fin gade kay la, epi kounye a, yo te vle al rankontre avèk lender a jis pou tcheke, pou remèsiman, pou bagay konsa. Yo kite kay la avèk kè kontan. Kounye a, lè n rive kay lender a, nou chita la, m te avèk yo tou, epi lender a tou pre ofis mwen, so m te just pase. Oh oh! Madanm nan fè yon sèl kout kri. Lè n mande l sa k pase, li di se pa kay la. Li di konsa, se pa kay la. Kay li sot gade, sot fè walk-through a, se pa li menm ke l te chwazi lè l t ap gade a. M rete m pa ka di anyen. M pa ka di anyen, m pa konn sa pou m di. Mezanmi, moun yo, epi sitou moun sa yo, lè yo fin chwazi kay la, y al kondwi nan nwit, al pase bò kay la pou y al gade kijan sa ye, yo kondwi lajounen. Yo voye adrès ba fanmi yo, yo voye foto ba fanmi yo. Y al fè enspeksyon, yo te la nan enspeksyon an. Nou, yo gen kopi foto enspeksyon an, yo gen kopi aprezo a, yo gen tout detay kay la. Kounye a men jou avan closing, madanm nan di m, se pa kay la. Se pa kay la ke l te vle. Kounye a la a m pran l, m wè gen yon verite ke l pa vle di. Paske afè de bagay pou di m se pa kay la, ou fin pase tout pwosès la, ou fin di pa kay la, sa a, se pa vre, oke, se pa vre. So m bezwen kounye a pou di m verite a. Kounye a lè n chita n vin pale, li di m konsa, li gen yon ti pwoblèm avèk kouzen an k t ap siyen kay la avè l la. Epi kouzen an, malgre se pa li k pral viv nan kay la, li pa renmen kay la, li pa renmen zòn nan. Men m di, pito w te di m sa. Pito w te di m sa, epi kounye a la menm nan nou t ap gentan stop pwosès la, nou pa t ap rive lwen konsa. Epi n t ap cancel, nou al chache yon lòt kay. Men w pa ka vin mete yon akizasyon sou travay mwen, sou professionalism mwen, pou vin di se pa kay la. Mwen nan pwosès la pou m ede tout moun. Sa vle di m pa ka, m pa ka, pou akizasyon sa a te yon ti jan twòp pou mwen. Paske at the end of the day, se pa pwosès la, it's not about me. Se about kliyan li ye. Sa vle di li enpòtan pou kliyan an satisfè. E l te vin vrèman vre calm down, nou pale, nou, m eksplike yo ke nan pwen ke yo rive kounya la, yo t ap pèdi investment ke yo te fè ki te earnest money an, paske tout bagay klè. Nou gentan pase tout contingency, nou gentan pase tout bagay. Nou gentan pase tout step nan kontra a. Nou prè pou close. So kounye a m oblije di yo konsa, nou kapab tèmine, paske m pa vle pou y al nan closing nan pou yo pa satisfè. E nou tèmine kontra a, yo pèdi earnest la, earnest money an vrèman vre. Epi nou al chache yon lòt kay ke yo vle. Again, pwosès la se pa pou mwen li ye, mwen la pou m ede yo avèk li. So satisfaksyon yo pou mwen te enpòtan. Men bagay sa a toujou make m. Li pa enpòtan pou kreye des histoires. Jis pale avèk moun ke w trust la. Paske si w chwazi yon moun pou ede w avèk pwosès la, li sipoze yon moun ke w ka trust. Epi y ap di, oh, m te anbarase, m te wont. Yo te anbarase, yo te wont, lè fini yo vin akize w alafen. Monchè, bagay sa pa t bon pou mwen. Se youn nan istwa. E plen dè istwa. Gen pakèt istwa paske se ak imen w ap viv. Epi pwosès la se yon pwosès ki konplike. So sa se youn ki reyèlman make m. E pou nou menm k ap tande m, w ap itilize yon moun pou cosign ki pou ede w, moun sa se yon moun pou ka trust. Paske lè ou cosign avèk yon moun, li genyen responsablite sou kay la tou, sa vle di li ka ba w dè zide, epi desizyon pa l tou enpòtan nan pwosès la, paske l ap siyen pou li. Sa enpòtan. Mwen renmen lè kliyan m yo satisfè. E lè yo satisfè, sa fè m satisfè tou. Paske si yo pa kè yo pa kontan, kè m pa ka kontan. M vle pou yo gen yon bon eksperyans. Kontinye swiv nou, pataje pou n kapab konnen sa ke nou bezwen konnen nan pwosès kay nan Etazini.